Ey, m pral montre w kòman pou dekouvri lè mennaj ou ap twonpe w epi l pa vle w konnen modpas, li pa vle w konnen modpas ni Facebook, ni Instagram, modpas anyen. M pral montre w sa trè senp, byen fasil. W ap jis sèlman fè nou kado yon on abòne. W ap fè nou kado on abòne sèlman. Pa bliye, nou se Bèdè Trip. Bèdè Trip 3 plis, ok? Ann al swiv. L ap twonpe w, li pa vle fè w konnen. Nou gen solisyon pou li, ok? Swiv ak atansyon. W ap jis demare telefòn ou, epi ou chache nan meni an Google. W ap chache Google la. Pran son Google la la, desann li, ok? W ap peze logo sa, G a, Google. Pandan ke ou antre sou Google avèk plezi nan ba de rechèch la, bon, w ap peze Google, Google, ou tande? Google password. Ok, pandan ou fin ekri Google la, ou pran swen ekri Google la byen. Paske fò l parèt byen, password, ou mete espas lè ou fin ekri Google la. Apre sa, pandan ke mete espas, ou ekri password. Ou ekri password manage. Ou wè la, ou pral ekri manage la, ok? Manage, pa manage, eskize m. Ok, la ou gon mesaj, vwe la li. Epi ou peze rechèch la. Kote ou peze rechèch pou chache nenpòt bagay la. Epi ou klike sou premye link lan ou wè a. Pandan ke l ap ba w sa. Mezanmi, li bon pou kwa kèl rezo sosyo. Kèlkeswa de rezo sosyo a, depi gen afè a kòd modpas, nou se mèt la, ok? Kounye a la, n ap chwazi Facebook. Kòm yon egzanp, paske m konnen m pa ka eseye lòt Gmail, kont Google Gmail mwen, m pa ka eseye l, m jis ba nou Facebook, trè fasil, se yon kont ke mwen pa tèlman use sou li. Ok? Tann li men yon ti tan. Epi si w te poko konekte ak sistèm nan, konekte avè l, yo mande w pou fè sa. Sa e trè fasil. Pandan ke w fin konekte avè l, si w gen kòd sou telefòn ou, y ap di w eseye retire kòd la. Mwen menm mwen gen kòd mwen. Ok, mwen gentan pou retire sa. Ok, ya, kòd la fini. Pandan ke kòd la fini, kounye a ou pral ba w sa pou peze kontinye. Wè la, li parèt. Li parèt. Wè mwen, m retire sou zye pou l ka parèt. Sa se yon kòd mwen te bliye. Ok, chonje m di nou, se yon kòd m pa t menm ret sou li ankò, m te bliye l. Wè la, sa se tout kòd ke moun nan k ap itilize la antre sou li a nouvo ke mwen wè la. Mezanmi se bèl bagay. Pran san nou, bagay la fasil, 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 ok. Wè la m ap chache, m ap fè ti ti ti, ay kòd moun antre a nouvo, nouvo kont Facebook la. Mwen wè la. Ok, moun yo se fasil, ok, mèsi. Ah, ou wè jan bagay la fasil? Li fasil, fasil, fasil. Sa w tande a, ou pral jis pran l, kounye a, ou ekri modpas la sou yon ti papye, epi ou pran telefòn ou, ou antre modpas, Epi ou wè tout sa vagabon ap fè. E, pa janm non, si w pa abòne. Toujou abòne pou lè m lage yon lòt pou genyen l wi. Ok, ok, pale, wè vagabon, pa voye nou non kont non. Antann nou, lavi se konsa, ok.